Alright, bonjou tout moun. Jodi a nou pral montre w kijan pou fè lanbi jan w konn manje l Ayiti a. Lè w al Ayiti, yo ba w ti kèp la avèk lanbi an, avèk ti sòs la. Nou pral montre w kijan pou fè l konsa. L ap yon ti jan pli konplike because nou gen plis chans pou mete plis bagay ladan l. But it's the same concept, ok? So, sa w wè la, sa se lanbi ki achte ki te frozen, e konsa w achte lanbi, at least nan Florida. Epi lè lanbi an vini, ou just mete l nan frijidè pou l deglase, then lè l fin deglase, apre sa, li vini konsa. So, kisa w fè lè lanbi a fin deglase, ou just lave li a yon ti dlo frèt. Lè w fin lave li pou mete l tranpe nan avèk zo an isi. Gen plizyè moun ap fè lanbi, yo netwaye li avèk sitwon, mete sèl, depi w fè sa lanbi an ap di. Ok? So the quickest way pou fè lanbi an, pou lanbi an pa di, pou lanbi an byen soti, lave li a zo an isi. So ou fin lave li, ou mete l tranpe avèk yon ti zo an isi, and then pandan w fin mete l tranpe a, sa w pa t wè m te gentan fè nan background nan, behind the scene was m te fwote zo an isi an sou yo konsa. So, ou mete l tranpe for about 5 minutes. Apre 5 minutes, lè w fin mete l tranpe, kòm ou te gentan lave l deja, then you don't even have to rinse it again. Ou just desann dlo a, fin desann dlo a, epi avèk menm dlo zo an isi an, konsa ou just seche li, epi ou lage li nan bonm ou pral bouyi l la. Ok, so basically, you do this. Ok, dry up like that. Lage li nan bonm ou pral bouyi l la, konsa. Ok, so we're gonna do this and then we're gonna come back. Alright, we're back. So as you can see, men lanbi an, lanbi an nan bòl, nan chodyè or pot, however you wanna call it. M pral bouyi l la. So, if you notice, w ap wè po lanbi an, nan lanbi an, gen moun ki retire po a, which I don't know why, m pa konn poukisa. Gaspiye lanbi, lanbi deja konn chè deja. Epi kounye a pou w ap retire po lanbi. Ok, so I don't know why they would do that. Again, e seafood li ye, e kòmsi ou pral bouyi yon pwason epi ou retire po a. Gen moun ki file pwason lè anvan yo kuit li. M konn fè sa tou lè pwason an gwo, but it's the same difference. Ok, so, men ni, just mete dlo. Pa mete anyen. Pa mete sèl, pa mete epis, pa mete sitwon, pa mete anyen. Dlo frèt, epi pou lanbi an bouyi. Menm kwè m w ap grate w pou lage yon ti kal ten. Pa mete anyen ladan. Ok, kou w fin lave li a zo an isi an. So, your method of cooking, jan ou kuit lanbi an, ka diferan ke jan m cook li. Men mwen itilize, m pral itilize yon pressure cook. Ase m pa pral chita la, m ap fè 3 èdtan pou m ap tann lanbi fin bouyi. Ki vle di, sa pral depann de sa w ap itilize a. Sa w ap kuit li sou dife nòmal, e toujou make sure ke lanbi an gen dlo. Toujou make sure ke lanbi an gen dlo, epi lè l kòmanse pèdi dlo pou ajoute dlo toujou. Sa w ap kuit li sou pressure cook lan, e pressure cook nou an menm pral itilize an, li p ap seche dlo. So, use your own judgment, e ou menm ki konn pressure cook ou, ou konn konbyen tan l konn pran pou bouyi bèf ladan. So, sonje lanbi se vyann ki pi di, ou ka ba l yon 5 minit oubyen 2 minit anplis ke sa w konn ba li pou bouyi bèf la. Ok? So, men nan dlo an la. Epi, si w wè m t ap gade talè, w ap wè m t ap grate konsa, se gade m ap gade mezi a pou m konnen kilè l full. M vle make sure ke li full. Dekwa ke so I don't have to worry about it. Because menm dlo m pral bouyi lanbi an, m ap bezwen. M pa pral ajoute lòt dlo ankò. Se sa k fè m bezwen make sure ke li full to the maximum. Ok? There you go. So, we're gonna come back in a few seconds. M pral montre w lè m mete l sou pressure cook lan. Kijan pou lanbi an. It's been a few seconds. We're back. Men ni, there's the pressure cook. I'm trying not to show the name because konpayi pressure cook lan pa peye m pou m fè commercial pou yo, so m pa ka ba yo kredi. Ok, but it's a pretty good one. Ok, so men li, mete l sou li. Epi, again, chak pressure cook diferan. Ok, so, lè w fin mete l nan pressure cook lan, ou set it up. And again, lè w ap fè lambi an, ok, lè w ap fè lambi an, jan pou gade pou wè kijan l kuit, si w byen teste li, ou konn arive yon kote, ou pran yon kouto, epi ou retire yon ti bout, ou mete l sou yon cutting board, epi ou cut a small piece. Epi kounye a w manje l. Depi w ka manje l kòmsi se lambi an w ap manje nòmalman, li kuit. Toutotan ke ou pa ka manje l konsa, li poko kuit. So, pa di, li prèske kuit, li bon la. No, make sure ou pran yon ti kal, ou koupe, ou pran yon piece, ou koupe yon ti kal ladan l, ou manje l, depi w ka moulen l like regular. Tankou se lambi w ap manje l bon, because essentially, that's how it's cooked. Ou pa pral cook li ankò. So, fò l cook all the way. Ok, we'll be back. I don't know how long it's gonna take. I've used different pressure cook before. This is the first time I'm using this one for lambi. So I reckon it's probably gonna take about 30 minutes, but we'll be back. So, pandan m gen lambi an ap bouyi, I'm gonna have to go get some fresh pepper, okay? We're trying to eat healthy, so some of the stuff that you can buy at the store, we're trying to, nou eseye plante yo pou kont nou, pou nou ka jwenn yo, pou nou ka enjoy yo. So, we're gonna go to my little pepper garden and we're gonna get some fresh pepper pou nou ka jere lambi a. We're gonna get some of that spicy pepper right there. See that beauty? We're gonna get that. We're gonna get some we're gonna get some bell pepper right there. We're gonna get some of that. And we also gonna get some, nou pral pran ti Haitian pepper tou bay sa yo. Okay? So we're gonna get some pepper. Pou nou ka jere lambi. So this is an idea of basically what is gonna be involved lè m pral fè season nan. Like I said, ou pa bezwen, se pa yon regular season pou fè, fò fè yon season espesyal pou li. So you got the bell pepper, okay? Ou gen ti piman ayisyen la, ou gen ti Asian piman ki se li pral fè l bon pike a. Ok, ou gen ti Maggi, then sa se seafood pepper, sa se yon, I mean, seafood season, sa se yon lòt seafood season ankò, sa se yon ti mix pwav avèk jiwòf, e m pa menm bezwen montre w non menm, ou gentan konn sa li ye again. M p ap montre non bagay yo paske pou m pa advertise pou yo. Ou gen black pepper, then epi ou gen garlic. Essentially, this is what you need. Ok? Also, lè m ap fè lambi, m toujou mete yon ti seafood mix, epi m toujou mete yon ti shrimp ladan tou. So, toujou gen yon ti seafood meat, avèk yon ti shrimp tou m toujou mete, give it a little bit more flavor. So, we're back. So, sa se bagay yo m kòmanse mikse la, ou gen piman dous lan la, bell pepper an, epi ou gen hot pepper yo la tou. Ok, m kite yon hot pepper separately, paske lè m fin fè sòs lan, m gen pou m pran enpe nan sòs lan, m mete apa, epi m koupe sa met ladan, avèk yon ti asid, epi that way pou m fè yon lòt ti sòs ki pi pike apa, dekwa ke pou si yon moun ta renmen pi pike pou l ka jwenn li. So, m te gentan mete nan sa deja, m met nan sa deja, m met nan sa deja, so I'm gonna add some of that. Okay. Again, like I said, the key is to keep it light. Pa vle mete twòp season ladan li, because ou pa vle overrun it. Ok? Paske se seafood w ap fè. Anpil moun lè y ap fè seafood, yo toujou over season it. Menm pwason, pafwa lè y ap fri pwason, yo mete yon pakèt bann epis ladan, you don't taste the fish. Ok? And then I'm gonna add some of that. And then apre sa, m pral mete 2 sitwon. And then apre sa, I'm gonna show you the lambi. poko ap mete l. M gen pou m met magi an, lè m kòmanse goute l pou m wè si l manke, si pou m mete half, youn, oubyen sa pral depan, ok? Because chak lè m fè li, m fè l diferan in regards to ki valè sòs m ap fè a. Epi si l bezwen plis asid, m gen pou m ba li yon ti asid tou piti toujou. Ok, so right now, nou pral retire lambi an e nan pressure cook lan, then to see if it's cooked. Alright, let's take a look at our, come over here so we can see the lambi. So, I'm gonna grab one. Ooh. You just hold it here and cut. Depi sou jan l koupe a, w ap gentan wè li kwit. Depi sou jan l koupe a. There you go. You taste to see if it's cooked. I know you can't see me, but yummy. It's cooked. Alright, so, men dlo lambi a. Ou wè jan dlo sa ye la, m p ap ajoute ladan l, se li m pral itilize pou m fè sòs la. Ok, men lambi an. Kounye a m pral koupe lambi an, byen koupe, ti kal pa ti kal, pou l ka get ready. So, lambi sa la, this part here is done. Sa fini. Li just rete m rete pou m koupe l. Kounye a m pral travay sou sòs sa la, ok? N ap vini talè. Alright, so we back for a little bit. So basically, again, m gen dlo an la k ap cho la pou m ka kòmanse fè sòs la. Sa se lòt bagay yo. These are the seafood mix. M gen shrimp anba sa la. M gen shrimp yo, m koupe ke yo. Then apre sa, m gen tout bagay sa yo. So usually what I do is just prije yon ti sitwon ladan li tou piti. You don't need that much because sa ap koule anyway, so l pral tonbe. So just yon ti bagay tou piti. Ou prije ladan li. And then what's gonna happen is lè m fin ajoute tout bagay yo, you know what, I might as well do it now. It's no big deal. Even though yo poko kòmanse bouyi anyway. So, sa se dlo an. Mwen renmen fè anpil sòs. The reason why, because m pa just manje sòs la avèk lambi an. M konn manje li avèk diri blan tou. Alright, so this is the thing that I prepared earlier. So we're gonna drop that in there. Okay. And drop everything in there. And then, lè m di nou fasil la, nou konnen manti. And then you just stir. Lè m di nou fasil la, nou konnen manti. Ok? Sòs la l fasil. Moun pafwa konn gate sòs la paske pa itilize dlo lambi a. See? That's it. Kounye a ou gen pou kòmanse kite li bouyi, then pou goute li. Kounye a pou konnen kisa pou ajoute, si pou ajoute, sonje, pa ba l twòp sèl, ok? Pa ba l twòp season. You wanna taste the lambi. You wanna taste the taste of the seafood, ok? So, the only thing ou gen pou ajoute la, se asid oubyen piman, oubyen yon ti magi tou piti, ok? Oubyen yon ti magi tou piti. So, pandan sa pral jere konsa la, m gen pou m pran sa, pou m mete l sou li konsa. And what's gonna happen is, dlo ap bouyi, chalè dlo an tou pral kòmanse fè sa yon ti jan defrost. And when that happens, I'm gonna remove them, I'm gonna put it back over here, and then I'm gonna cut them in small pieces, and apre sa, I'm gonna drop them in there. The reason why I wanna do that, because lè m ba mwen yon sòs lambi, sa ap tou nan sòs lan, then lambi an ap apa, pou mwen ajoute l nan sòs lan. And then that way, pou gwo pis sa yo, pou yo pa gwo konsa. Okay? So that's the reason why I do that. And then, again, you can do that separately if you want, kite sa defrost, oubyen ou steam li, ou ka fè sa. But I like to do it like that instead. That way, menm dlo lambi an, chalè antre ladan li, just, you know, culinary art, make it a little better. Ebyen, ok, n ap retounen. Alright, so, lambi an fin koupe. If you notice, w ap wè lambi an koupe an gwo pis. Because m pa gen tan m ap koupe lambi ti kal pa ti kal, and plus, e pa lambi m ap vann. So, m koupe l in nice and big piece. Big pieces, so I don't have to worry about it. Men seafood mix la, wè kijan l vin bagay kounye a. So, well, basically, m pral mete l la. M pral vide l la konsa. Oops. Stir it nice. Men li. Men sòs lanbi an, mezanmi. Li pa konplike. Men sòs lanbi an. So as I said before, from this point on, the only thing you're gonna add is piman oubyen asid. Nothing more. M pral fè yon separate piman tou piti. Lè sa fin byen bouyi, m ap pran enpe nan sòs sa, m ap mete li nan sa. M ap mete li nan sa. M ap ajoute yon ti asid, epi yon ti piman tou piti, that's it, nothing else. Asid avèk piman sèlman m ap ajoute. That way, moun k ap manje, k ap bwè sòs sa, si l pa twò pike pou yo, ou ka just pran, lè w pran yon ti kal tou piti konsa. Lè w pran yon ti kal tou piti konsa, w ap mete ladan l, l ap tèlman pike, moun nan p ap ka sipòte l. So sa pral apa pou kont li. So from this point now, lè sòs la fini, li fin byen bouyi, ou goute li, si l bezwen asid, ba l asid, si l bezwen piman, ba l piman. And then apre sa, ou mete l nan ti bagay, then ou ajoute lanbi an, ou ajoute lanbi an, epi you're good to go. Alright, we'll be back. Ladies and gentlemen, here's the last of it. Ok, so lè sa bouyi an, it's basically a preference. A preference jan w vle sòs lan, how thick you want it, or jan w vle l la. Ki vle di, si w vle sòs lan yon ti jan pwès, kite l bouyi anpil. Si w pa vle l pwès, li bon. So, jan m di w la, talè a, sèl bagay pou ajoute, se piman avèk asid. So, m te goute l talè a, li te manke yon ti asid, m te ba l asid lan. Piman an bon. So, piman an bon. Again, piman se preference li ye. Jan m te di w talè a, si w bezwen fè yon ti piman apa, ou jis pran yon ti dlo konsa, epi ou mete l apa, ou yon 2 oubyen 3 louch, ou mete l apa, ou ajoute piman ladan avèk asid, that's it, pou fè l pi pike si moun ki bezwen plis piman yo. So that's basically how it comes, ok? Sa pa gen yon nonb de tan pou kite l bouyi, ok? E lanbi, I know you guys probably wondering, oh, konbyen tan m met lanbi an bouyi, again, bagay sa yo, jan m te di w nan kòmansman an, kite lanbi an bouyi until kwit. Sa li menm se preference li ye, how you want the sauce, ok? So bagay sa yo, yo gentan pre-cook deja, so yo cook already. So this is the sauce by itself, ok? This is it right there, ok? Epi, men lanbi an, ok? So for example, if I'm gonna serve some lanbi, ok, just pran sa konsa, epi mete l konsa, and then I get this. Again, no lwil, please. Pa mete lwil nan bagay la pou al gate l mwen, tanpri. Si w mete lwil ladan, m ap achte yon tikè kote w ye a m vin jwenn ou, m flow makak. Ok? I'm just kidding. But there you go. See? Like that. And then there you go. Okay? And there you go. Alright, there goes my lambi. Si nou renmen ti videyo a, like, comment, subscribe. Pou nou ka jwenn lòt ti videyo. Si w sonje, lè m t ap mache talè a, ou te wè ti garden nan, I have a bunch of trees. So, si w enterese pou ta renmen konnen what kind of trees I have, what do I do, how do I grow them, send a comment, let me know, and then I will give you guys a video or show you how it looks like. And also, don't forget post notifications. Oh my goodness. Oh.